Bonjou ou bonswa telespektatè, telespektatris, mwen se Renelson Valière. Jodi an nou pral pale w de twazyèm pati kòb leta brezilyen ap bay lan, ki se Auxílio Emergencial, 600 reais la. Nou pral pale w tou de premye pati pou moun ki apèn apwouve nan aplikasyon an. E nou pral pale w tou, n ap pale w tou de dezyèm pati pou moun ki apèn apwouve yo nan aplikasyon an. Nou pral pale w tou de katriyèm a senkyèm pati kòb leta Brezil ap bay la, paske gen anpil moun ki poze kesyon sa, èske se 300 reais oubyen èske l ap kontinye 600 reais la? N ap pran poz, n ap tounen pou n vin enfòme w sou tout pwen sa yo. Se te zanmi pa w Renelson Valière. Bonjou, bonswa ankò yn fwa telespektatè, telespektatris. Touswit nou tounen aprè poz lan. Mwen se Renelson Valière, mwen remèsye tout moun ki deja abòne avèk chanèl lan. Men map envite w, chak videyo ke nou gade pou pi piti, pran tan w gade videyo an epi pa bliye ban mwen yon like. Pataje videyo a avèk fanmi w ak zanmi w yon fason pou kapab ede nou nan travay ke nap fè a. Touswit, jan nou te avèti w lan, nou pral pale w de nouvo moun ki apèn apwouve nan aplikasyon Caixa Tem nan. E jis moun sa yo, pagament yo a, oubyen yo pral resevwa kòb yo an 2 pati. Men moun sa yo ki apèn apwouve oubyen ki potko jwenn kòb ditou ditou, men moun sa yo pral kòmanse jwenn kòb apati le 16, apati le 16, pou moun ki fèt mwa janvye yo, rive mwa jwen. Moun ki fèt mwa janvye jiska mwa jwen, enben y ap jwenn le 16, sizyèm mwa, oubyen mwa sa a, y ap jwenn, se lè dat sa a y ap jwenn kòb pa yo a. Enben moun ki fèt mwa jiyè pou rive mwa desanm, y ap jwenn kòb yo a apati le 17 nan menm mwa sa a ke n ap pale an. Ok, medam e mesye, n ap avanse. Pou moun ki potko resevwa dezyèm pati kòb leta brezilyen ap bay lan, ok, kalandriye pa yo a ap kòmanse apati le 18, sizyèm mwa, ak yon chanjman nan pèyman an, ki chanjman tout moun an jeneral ap resevwa nan aplikasyon Caixa Tem. Bank Caixa ap kreye yon kont dijital pou ou gratis nan menm jou lajan an libere a, ebyen kont sa ap libere pou ou paske se konsa gouvènman chwazi fè l yon fason pou tout moun ka resevwa kòb yo a pou pa gen anpil moun nan fil. Ok medam e mesye, n ap avanse. Ok, pa bliye ke nou di w ke pagament moun sa yo l ap kòmanse le 18, jedi si Dye vle. Ebyen moun ki fèt janvye rive fevriye, ebyen yo kapab ale pran kòb dezyèm pati yo a apati le 18, kòb la ap deja disponib nan aplikasyon Caixa Tem, medam e mesye. Kounye a, kite mwen pale w de twazyèm pati lajan leta brezilyen ap bay la. M kwè se sa ki santral emisyon an oubyen videyo an jodi an. Anben, nou pral pale w de li, ki se twazyèm pati kòb leta Brezil ap bay la. Ou menm ki te deja pran premye pati an, ki te deja pran dezyèm pati an, anben kounye a m ap pale w pou moun ki twazyèm pati yo. Twazyèm pati a, pèyman yo ap kòmanse apati le 19, men gen yon lòt chanjman ankò nan fòm pèyman an yo. Kalandriye a ap rete an dènye pou yo pibliye l, men y ap peye nan menm fason yo te fè pou dezyèm pati a. Tout moun ap jwenn kòb yo a sou kont dijital yo. Tout moun ki fèt mwa janvye ak mwa fevriye, y ap jwenn kòb pa yo a le 19. N ap ka itilize lajan sa a atravè aplikasyon Caixa Tem. Le 20, moun ki fèt mwa mas, mwa avril. Le 23, moun ki fèt mwa me ak mwa jwen. Le 24, moun ki fèt mwa jiyè ak moun ki fèt mwa out. Le 25, moun ki fèt mwa septanm ak mwa oktòb. Le 26, moun ki fèt mwa novanm ak mwa desanm. Medam e mesye, n ap avanse. Sa se kalandriye nan fòm dijital. Sa vle di pou moun ki y ap peye yo sou kont dijital yo, medam e mesye. Ok? Men kilè w ap ka itilize lajan sa. Menm si kòb la li deja sou Caixa Tem, anben ki moun, pa bliye m sot di gon chanjman, anben menm si kòb la ou ta wè l nan dat sa, ou wè l sou aplikasyon an, w ap gade kòb la, men leta a pa pèmèt ke ou kòmanse ka pran kòb sa. M pral di w men kilè, selon dat ke w fèt, kilè w ap ka pran kòb la, menm si w te wè l la sou aplikasyon an, men gon dat espesyal ou ka kòmanse retire kòb la, medam e mesye. Moun ki fèt an janvye yo, y ap ka retire kòb sa sèlman le 6 setyèm mwa 2020. Moun ki fèt mwa fevriye, y ap ka retire kòb sa a sèlman le 7 setyèm mwa 2020. Moun ki fèt mwa mas yo, y ap ka retire kòb sa a sèlman le 8 setyèm mwa 2020. Moun ki fèt mwa avril yo ap ka retire kòb sa a sèlman le 9 setyèm mwa 2020. Moun ki fèt mwa me, y ap ka retire kòb sa a sèlman le 10 setyèm mwa 2020. Moun ki fèt mwa jwen, y ap ka retire kòb sa a sèlman le 11 setyèm mwa 2020. Moun ki fèt mwa jiyè, y ap ka retire kòb sa a sèlman le 13 setyèm mwa 2020, medam e mesye. Moun ki fèt mwa out, y ap ka retire kòb sa a sèlman le 14 setyèm mwa 2020. Moun ki fèt mwa septanm yo, y ap ka retire kòb sa a le 15 setyèm mwa 2020. Moun ki fèt mwa oktòb, y ap ka retire kòb sa a le 16 setyèm mwa 2020. Moun ki fèt mwa novanm, y ap ka retire kòb sa a le 17 setyèm mwa 2020. Moun ki fèt mwa desanm, y ap ka retire kòb sa a le 18 setyèm mwa 2020. Kòm nou tout te konnen prezidan Bolsonaro ki se prezidan ki nan tèt peyi Brezil lan, piske li te di ekonomi Brezil lan li kòmanse ap efondre, li sou wout pou l diminye kòb sa a. Pa bliye ke senatè yo, depite yo te siyen pou Auxílio Emergência la rive jiska 5 mwa. Sa vle di, pandan 5 fwa ke leta brezilyen pral gen pou bay chak moun kòb sa. Men piske lwa ki te gentan vote a, li te vote pandan 5 mwa sa, moun yo ta dwe resevwa 600 reais chak mwa. Enben prezidan an li menm li fache, li fwape pye l, li di sa pap ka fèt, paske ekonomi peyi a ap efondre, enben sitou si nan bay kòb konsa, bay kòb konsa, moun yo pa pral travay. Enben se l'une des raisons li fè tantativ aktyèlman la, li fè yon demand la, oprè de senatè yo, oprè de depite yo, pou yo redui Auxílio Emergencial la a 300 real. Jiska mentnan, medam e mesye, nou poko konnen si senatè yo, depite yo, pral apwouve lwa sa. Si yo pa apwouve lwa a, enben, pagamèt sa a, kòm jiska pandan 5 pati leta ap bay kòb la, l ap toujou rete 600 real. Men si yo apwouve demand prezidan Bolsonaro a, apre twazyèm pati a, katriyèm ak senkyèm pati a, l ap 300 real si yo apwouve l. Mwen byen di, si yo apwouve demann prezidan an, l ap redui a 300 reais. Men si yo pa apwouve li, l ap toujou rete a 600 reais la. Byen ke l ap difisil pou yo apwouve, paske senatè yo te kòmanse ap voye pye, yo di deja 600 reais la, li pa menm ka peye, li pa sifizamman pou l reponn a bezwen moun yo, pou prezidan li menm, pou l ta di li bezwen redui nan pagamèt lan. Ok, medam e mesye. Enben, se te tout enfòmasyon sa ke nou te pote pou ou. M panse ke ou te renmen enfòmasyon sa yo. Si ou te renmen l, m ap di w bay yon like, pataje, abòne si w potko fè sa. Lè w fin abòne, w ap gade adwat kote ki ekri s'abonner a, w ap peze ti klòch la, w mete l sou tout. Si telefòn ou an anglè, w ap peze subscribe e w ap peze ti klòch la, w ap mete l sou all. Si telefòn ou an pòtigè, w ap klike sou s'inscrever an e w ap mete l sou todas. Medam e mesye, mwen remèsye tout moun ki deja fè paj mwen an rive kote l ye jodi an. Enben, batay la fenk kòmanse. Ou menm ki dakò pou sipòte m, silteplè, mwen di w pa neglije fè sa, pataje, abòne, like. Se te zanmi pa w, fanmi pa w, Renelson Valier. A la pwochèn pou yon lòt bèl emisyon oubyen yon lòt bèl videyo tankou videyo sa. Se te zanmi pa w, Renelson Valier. Tchaw, a la pwochèn.